Kenny, apa w ap lage drapo a? Non, non, li tonbe. Ce n'est pas ma faute, tu vois, donc ça échappe, tu vois. David, C'est vite fait, tu vois. Ak ki santiman ou vin patisipe nan manifestasyon sa? Menm santiman a tout moun, m pa plis ke pèsòn. Donk si n ap rele anmwe, nou tout ap rele anmwe ansanm. Ou panse ke manifestasyon sa ap pèmèt aske sitiyasyon an chanje an Ayiti? Voix du peuple, c'est voix de Dieu. Depi yo wè n ap rele, o final, y ap finalman konprann yon jou. Ki mesaj w ap voye bay tout Ayisyen ki an Ayiti? Kèlkeswa kote w ye, kontinye rele anmwe jiskaske yo tande nou. On mesaj pou tout Ayisyen dans le monde entier. Kontinye fè solidarite menm lè nou gen diferan apatenans politik. Ayiti se pou nou. Mèsi David wi pou entèvansyon. Aba CPT! Aba CPT! Aba CPT! Tout CPT! Yo kouri dèyè Duvalier yo fè pi rèd. 9 mafya, 9 vòlè, 9 endividi. Pran responsablite nou a chaj. Pa mete sa sou do blan, sou do nèg. Se nou menm ki vann peyi a les Haïtiens. 9 mafya, mwayen respekte peyi nou. Nou pa gen 2 peyi a pataje. Bann sanwont, nou konn qu'est-ce que c'est le Haïti. Nou konnen peyi a, poukisa n ap gaspiye l? Pale avè yo, pale avè yo. Bann visye, bann vòlè, bann kriminèl caricom. Pou pouvwa, nan de po bounda nou, nou pran pouvwa, n ap touye lemond. Nou fin touye prezidan. Pèp la fè sanblan l pa konprann nou. Kounye a n ap touye tout pèp la. Bann sanwont, gen pitit a pitit nou ap peye zak nou. Pitit a pitit nou ap peye sa nou fè. San ayisyen n koule bann mafya. Ak ki santiman ou vin nan manifestasyon sa a? Santiman pou peyi m, pou pèp ayisyen, pou timoun k ap brile, pou granmoun aje k ap boule. Pa gen respè pou pèsonn. Se pou sa m pral mouri. Menm si kè a rete aswè a, m vin defann peyi m, m vin defann jenès mwen, m vin defann pèp mwen. Pou moun yo ka vini. Se gratis?